E medam e mesye, salut, nou di w mèsi dèske ou la avèk nou e pou videyo sa, a pleasure to be here. E jodi a nou vle pale de chemen ki fasil la. We want to talk about the easy way. Many people are wondering why they are going to prison. They are asking themselves this question sometimes. What did I do wrong? The answer is that they refuse to hold a regular job, and some of them say they will never work from 9 to 5. So it was this way of thinking that led them to do so many bad things. They started stealing, and then they started using fake checks just to survive, to take care of themselves. So, e gen anpil moun tou, on pakèt fi deyò a kapab ap mande tèt yo jodi an, poukisa egzakteman pitit mwen ki pral fè a pap gen yon papa nan lavi li? E on kesyon, on repons trè, trè, trè fasil, se ke, de repons lan, se ke they took the easy way. Yo pran chemen ki pi fasil la, e by just rushing into choosing someone that was not supposed to be in their life. Anpil ladan yo, yo annik ale, yo chwazi yon moun ki pa dwe nan lavi yo. E anpil ladan yo tou, piske y ap chache chemen ki pi fasil la, yo ale, yo fè enfidelite, jisteman paske yo di fòk yo satisfè tèt yo tou, fòk yo fè tèt yo plezi. Donk, yo vini enfidèl. Donk, gen lòt tou ki te gen yon bon mennaj nan men yo. E yon mennaj ki te renmen yo, yon mennaj ki te ancheri yo. Epi, yon mennaj ki te aksepte yo jan yo ye a. Epi toutakou, yo wè yon lòt jèn fi oubyen yon lòt jèn gason ki vini sou chemen yo. Donk, kisa yo fè? E sitou jèn fi sa yo, jèn gason sa ki vini sou chemen yo a, e plen sofistikasyon, e y ap kondwi machin dènye kri yo. Donk, sa k pase? Yo tiye tèt yo, tèt yo vire. Epi now, lavi yo kounye a plen de imilyasyon e plen de pwoblèm, epi relasyon e nouvèl ke yo te panse ke y ap genyen an, relasyon sa a pa chita sou anyen. Y ap poze tèt yo kesyon, poukisa e sa vini nan lavi mwen? Rezon se ke yo abandone premye amou ke yo te genyen an. E rezon se ke, ki fè yo rive nan pwen kounye la, se ke y al chwazi yon moun ki pa konnen yo. Ok? They went and chose someone who was not supposed to be their own, and then they chose someone who did not really or love them carefully. Moun ke yo te genyen avan, ki te pase tout tan avèk yo, se moun sa yo ki te renmen yo vrèman. Donk, èske ou konnen, le chemen fasil, le chemen ki pli fasil la, se pa toujou bon chemen. So it is not because we need to accomplish something in our life. It's not because we want to do something in our lives that we have to go and make the bad decisions. Anpil fwa, move desizyon yo e gen anpil move konsekans. It is better to plan. It is really better to plan carefully for whatever we want to accomplish in life. Kèlkeswa sa ou vle akonpli nan lavi a, li mye pou pran san w, pou akonpli l, pou pran san w, pou planifye e pou pran bòn desizyon yon fason pou tout bagay kapab vini trè byen pou ou. So, you want to have a successful marriage, ou bezwen gen yon maryaj ki gen anpil siksè ladan l, alò chwazi yon moun k ap pwoteje w, chwazi yon moun k ap fè w kontan. Men pa al chwazi moun ki bèl nan zye w, pa al chwazi moun, donk, ki vle ke ou menm ou fè zanmi yo, fanmi yo plezi, men chwazi yon moun ki vrèman renmen w, k ap pwoteje w, yon moun ki vrèman wè enterè pa w. Ou vle bati yon bon biznis? You want to build a successful business? Plan in advance. Take plenty of time Ok? Go slowly. Instead of getting involved in fraud. Olye pou ale nan fraud, pou ale nan move bagay, so ou vle yon biznis ki bon, enben, pran tan w, planifye. E menm si w soufri, donk w ap rive kote pou rive a. E something that we learn, yon bagay ke m aprann, se ke anpil fwa, lè w pran wout ki pi fasil la, li konn tiye. E lè w pran wout ki pi fasil la, li konn mennen w nan anpil pwoblèm. Pa egzanp, e Matye 7, vèsè 13, Jezi di yon bagay ki trè, trè, trè di. Li di an anglè, Jesus says that the way is easy that leads to destruction. E chemen ki pi fasil la, anpil fwa l mennen nan destriksyon. E pa paske w bezwen yon bagay, epi pou w ale byen vit, epi san w pa panse, san w pa planifye. You want to be successful in something? You want to graduate from college? You want to finish high school? You want to have a professional career? You want to learn something in life? So take your time. Go slowly. Don't go the easy way. Anpil fwa, chemen ki pi fasil la, li mennen nan destriksyon, li mennen nan pwoblèm. Donk, take your time. You wanna be successful in whatever thing in life. So take your time, okay, take plenty of time, and then take the right way, and then you will be happy that you do. Or if you did take it, you will be happy that you took the right way. Se te ti konsèy sa ke nou te gen pou ou. Non mwen se Willy Delma. Donk, don't forget to subscribe the channel. Si w fenk tonbe sou li, se The Willy Delmas Channel. And then, oubyen mete Willy Delma. Donk, n ap kontan dèske nou wè w, w ap tande ti refleksyon nou yo, epi pa bliye kòmante. Ciao, it was a pleasure. Willy Delmas. Bye.